But this ain't game that I'm running, these ain't words from a sad dude. I'm tryna hold you, possibly be inside of you, right beside of you. And I know that. Hey guys, hello, bonjou, bonswa, sa se zanmi paw Ana, fanmi paw Ana, ki retounen nan kay la avèk yon lòt bèl ti videyo pou nou. Nou konnen depi Ana retounen nan kay la, li pote bon bagay pou nou. Anvan mwen ale pi lwen, m ap pran ti tan sa pou m remèsye tout zanmi, tout fanmi ki te abòne sou chanèl lan, ki te moutre m lanmou nou. Mwen vrèman, vrèman apresye sa. Ou menm k ap gade videyo m yo kounye a ki poko fè sa, m ap mande w tanpri, abòne sou chanèl lan, ou p ap regrèt, w ap jwenn plis anbyans, plis bagay nan kay la. M ap pote plis aktivite pou nou nan kay la, plis fun. Nou konnen kay la gen yon bann aktivite ladan l. Videyo mwen pote pou nou jodi an, se yon tretman mwen vin eksplike nou oubyen montre nou kòman pou nou fè. Mwen fè yon tretman deja. Mwen jwenn anpil kesyon de li. Gen moun ki di m yo pa sèvi ansanm avèk lalwa oubyen yo alèji ansanm avèk lalwa. Sonje mwen toujou ba nou ti pati sa, si w alèji avèk yon bagay, pa itilize l. Se sa k fè mwen twouve l nesesè pou m pote yon lòt tretman pou nou, pou moun ki pa sèvi avèk lalwa yo. Ou menm tou, menm ke w te sèvi a lalwa, ou vle eseye l, l ap bon pou ou. Tretman mwen pote pou nou an, li fèt ansanm avèk fig mi e ze. Nou konnen ze gen anpil vitamin ladan l. E fig mi bon pou cheve a anpil, anpil, anpil. L ap gen lòt ti engredyan ladan l. Men menn engredyan yo se fig mi avèk ze. Mwen pral itilize cheve ti sè mwen an pou mwen kapab fè tretman sa a, mete l nan cheve li pou li, paske l pral lave cheve l. E li fè tretman sa a tou, chak lè l ap lave cheve l, li fè tretman pou cheve l. Gade tout videyo a jiska lafen pou kapab wè kòman tretman an te fèt. M ap travay pou ou pou mwen pote plis enfòmasyon, plis bon bagay pou ou, plis bagay k ap ede w pou sante w, pou kò ou e nou konnen, fun nan l ap ede w tou, ti aktivite k ap ede w pou fè ou ri, k ap retire estrès, m ap pote plis bagay pou nou. An nou swiv avè m pou nou wè kòman sa pral pase. Sa se engredyan nou pral itilize pou tretman nou an. Sa se tout engredyan nou pral itilize pou tretman. Si ke ou alèji avèk lalwa, pa fè tretman lalwa a, fè tretman sa. M ap pote lòt tretman pou nou, nou kapab fè k ap ede cheve nou grandi. N ap kòmanse, nou pran fig mi. Nou konnen fig mi li gen anpil potasyòm ladan l ki bon pou cheve nou. Fig mi li gen yon lwil natirèl ladan l epi li gen vitamin, li gen kaboidrat ki pèmèt cheve an grandi e rete swa. Nou gen ze, jan m te di nou deja, ze gen anpil vitamin A e vitamin E ladan l ki bon pou cheve nou. N ap mete apple cider vinegar. Li, apple cider vinegar, li gen anpil mineral ladan l ki bon pou cheve an e li gen vitamin C e vitamin B ki ede pou balanse pH ki nan po tèt ou an. Mete siwo myèl. Siwo myèl, li gen anpil antioksidan ladan l ki pwoteje cheve an pou l pa kase e ki pèmèt cheve an grandi e rete an sante. N ap mete yon ti lwil masketi. Nou konnen lwil masketi grandi cheve anpil e li fè cheve founi. E lwil masketi a fè po tèt lan rete swa lè l fin lave l. N ap mete yon ti lwil doliv tou. Men ni, yon ti lwil doliv ka pèmèt po tèt lan soup lè l fin lave l, li ka demele l byen. Men ni, sa se tout engredyan nou genyen pou nou fè tretman. Nou pral blende l. Blende l. Men ni, men tretman nou an, nou pral kòmanse mete li nan cheve an pou nou kapab wè kòman l ap mete nan cheve an, kòman l ap sòti. Men cheve an, li gen yon bèl cheve nan tèt li, cheve ti sè m nan swa, li yon ti jan smooth, cheve li smooth anpil e li fen. Li te gen yon bèl cheve long nan tèt li, nan fè demwazèl, tout cheve an manje, se kounya la cheve an ap retounen paske l ap retounen pran swen l avèk bon tretman e bon lwil natirèl. Wè. N ap mete tretman, n ap masaje po tèt lan, byen masaje pou l antre nan tout po tèt lan. Sonje nou bezwen pou li rive nan pou tretman an antre nan tout po tèt lan. Se sa k fè n ap mete yon shower cap nan tèt lan oubyen yon plastik k ap rete pou 30 minit nan po tèt lan, k ap rete 30 minit nan cheve an pou l kapab byen, e tretman kapab byen antre nan cheve an. Wi. Cheve yo kòmanse grandi paske li retounen pran swen yo. Men okòmansman li pa t pran swen yo, yo te kase. Kounye a li fè tretman epi li sèvi a lwil natirèl yo ki fè cheve an ap retounen grandi. Si nou gen yon kesyon, pa ezite poze m ni anba, fè yon comment. Ebyen si nou gen yon videyo nou ta vle m fè pou nou tou, poze m kesyon, di m ki videyo nou ta vle m fè pou cheve nou, m ap fè li. Mwen gen yon videyo m ap pote pou nou, se dlo diri, m ap montre nou kòman dlo diri grandi cheve nan yon moman tan. Fini, m fini, m ap mete shower cap la kounya. L ap rete nan tèt lan pou 30 minit. Fini, cheve an ap lave kounya. Nou wè jan l ap lave cheve an. L ap grate po tèt li pou cheve an kapab rete byen bèl. Mwen retounen, mwen retounen, mwen vin di nou mèsi, mèsi bokou avèk tout moun ki t ap gade videyo yo, ki te pran nòt e ki pral fè tretman sa pou cheve w. E si w gen yon kòment, kite li anba videyo a pou mwen, m ap byen kontan reponn ou. Mwen di w mèsi, mèsi anpil. E m ap mande w tanpri silvouplè zanmi m yo, pa bliye lè w fin gade videyo an, like epi abòne sou chanèl la. Mèsi, bye bye, à la prochaine, se te zanmi pa w Ana. This ain't game that I'm running, these ain't words from a sad dude. I'm tryna hold you, possibly be inside of you.